La politique de Dessalines. Dessalines fèt an 1758 a la Grande Rivière du Nord, sou yon abitasyon yo rele abitasyon Cormier. Misye te esklav yon kolon yo te rele Duclos. E an 1794, misye te akote de Tousen, lè Tousen t ap mennen lit, ebyen, pou endepandans. An 1802, Aprè yo te fin depòte Toussaint Louverture, misye te rejwenn Pétion. Pétion li menm, ki te ak Toussaint, e yo de a, yo te mete ansanm, yo te chase lame fransèz la sou tèritwa a an desanm 1803. Quelles sont les mesures agraires adoptées par Dessalines? Premyèman, mezi agrè ke misye te adopte, n ap pale de Jean-Jacques Dessalines, se la lwa ki elimine tous les contrats de vente conclus ant Ayisyen e Fransè. Sa klè. Yo rele sa résiliation des baux à ferme. Nou prale, n ap di la lwa. Élimine tous les contrats. Entre Haïtiens et Français. À partir de 1802. Yo rele kontra sa rezilyasyon dè bo a fèm. Dezyèm mezi agrè Desalin te adopte, se nasyonalizasyon dè byen lèse pa lè kolon. Dezyèm nan se nasyonalizasyon Kolon. Twazyèm mezi agrè adopte pa Desalin, se latik 12 de la Konstitisyon de 1805 ki te entèdi o etranje de devni pwopriyetè. Lwa sa a, li te entèdi etranje yo pou yo vin pwopriyetè nan peyi a, pou yo pa posede anyen, ni tè, ni kay, ni bilding, etsetera. N ap di, se latik, ann ale, l'article 12 de la Constitution de 1805 ki entèdi aux étrangers de devenir propriétaire. Propriétaire. Twazyèm mezi agrè, se la loi sur la vérification des titres de propriété. Pa egzanp, misye te pran yon mezi pou l verifye tout papye tè, ebyen, ke kolon yo te kite. N ap di se la loi sur la vérification des titres de propriété. Katriyèm mezi ke Desalin te adopte, se le kaporalism agrè. Men mezi sa l te pran yon fason pou travayè yo kapab travay. Yo rele sa mezi kaporalism agrè. Dènye mezi la, se le kaporalism agrè. Pwen. Dezyèm kategori kesyon n ap reponn. Quelles sont les mesures adoptées par Dessalines pour protéger, ebyen, lendepandans, oubyen pou konsolide lendepandans? Ebyen, pou Dessalines te pwoteje endepandans peyi a, gen de mezi ke l te adopte, ke l te pran, de desizyon di e fèm ke l te pran pou sa. Premyèman, premye desizyon Dessalines te pran, premyè mezi ke l te adopte oubyen pou l te konsolide endepandans peyi a, misye te konstwi yon seri fò atravè tout peyi a. Fò sa yo, ki sa l konn fè? Se pou l ka gen kontwòl si kolon blan yo ta gen ide pou yo tounen, ebyen, pou li ka gentan konnen kòman pou l defann. Des forts à travers le pays. Sa se yonn nan mezi ke Dessalines te adopte. Dezyèm mezi, le massacre des Français. Le massacre des Français. Yonn nan rezon ki fè misye te adopte mezi sa, se pou l te ka kont Fransè yo retounen sou tèritwa. Twazyèm mezi, la campagne de l'Est. Ebyen, kanpay de Lès la, se yon gè, sètadi ke yon gè ke l te al livre o Sendomeng. Ebyen, kanpay de Lès la, se sa l ye. Misye te antre, ebyen, a lès, l ale fè yon gè. N ap di se la campagne de l'Est. Twazyèm kategori de kesyon, présenter les conséquences de l'assassinat de Dessalines. Les conséquences. Chaque cause a sa conséquence. La, nou gen se présenter les conséquences de l'assassinat de Dessalines. Peyi a. Nou pral gade avè m rapidman, ebyen, konsekans sila yo. Nou prale. Te vin gen yon gè sivil ki te vin deklannche nan peyi a. Se sa yo rele la bataille de Cyber la. Bataille de Cyber la, li te divize tèritwa a an 2 eta. Antre 2 jeneral sa yo, Christophe ki te nan nò e Pétion ki te nan lwès. Ebyen, se konsekans sa a asasina Jean-Jacques Dessalines ta pral koze. Ann ale, n ap di la bataille de Cyber. Et la division du territoire en deux États. Yon eta ki ta pral dirije pa Christophe, c'est le Nord. Christophe dans le Nord. Epi Pétion dans l'Ouest. Quel est l'objectif de la tournée de Dessalines dans le Sud? Dessalines te fè yon toune nan Sid. E apre sa, li ta pral fè yon deklarasyon ki vrèman, vrèman boulvèsant. Kote li ta pral di, apre tout sa m sot fè nan Sid, si sitwayen yo pa soulve kont mwen, e se tankou yo pa t moun, yo pa t moun. Après tout ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne soulèvent pas contre moi, c'est comme s'ils ne sont pas des hommes. Ebyen, objektif tournée de Dessalines dans le Sud la, premyèman, pou l te fè respekte mezi agrè la ke l te adopte a. Dezyèmman, pou konbat la kontrebann. E sa yo rele kontrebann, yo t ap vann yon seri pwodui, pa egzanp, bwa kanpèch, avèk blan fransè yo. Twazyèm, pou elimine un complot qui vise à le renverser. Menm Dessalines te gentan okouran ke gen yon konplo, ebyen, ki ap moute pou yo ranvèse l sou pouvwa. Ebyen, se sa k fè w ap wè li te fè sa yo rele tournée. Men premye objektif la, se pou fè respekte les mesures agraires. Respecter les mesures agraires. Dezyèm, pou konbat la kontrebann. Kontrebann. Twazyèm, pou elimine un complot qui vise à le renverser. Pou elimine un complot qui vise à le renverser. Quels ont été les dégâts causés par Dessalines lors de son passage dans le Sud? Pandan Dessalines te vizite Sid, yo te rele la tournée de Dessalines dans le Sud la, ebyen, kolè Dessalines te tèlman wo, misye fè anpil dega nan Sid. Ann al wè dega sa yo. Premyèman, misye rekipere byen ki te ilegalman akapare. Dezyèm, misye demoli anpil gildiv. Twazyèm, misye sekestre anpil pwopriyete ki pa t pou Leta. Premyè dega, se récupération de l'État des biens illégalement accaparés. Récupération à l'État. Tè sa yo li vin nasyonalize yo. Des biens illégalement accaparés. Akapare. Ok. Dezyèm, demolisyon dè kiltiv. Demoli. Misye kraze anpil kilti. Twazyèm, sekestrasyon a leta de bokou de pwopriyete. Misye sezi anpil byen ki te lòt bò a. Sekestrasyon, sekestre, sekestrasyon a leta. Li fè yo vin pou leta. De bokou de pwopriyete. Politik de Desalin nan, e Desalin gen de mezi ke l te pran pou li, gen de mezi agrè ke l te adopte pou l te dirije peyi a apre endepandans. Premye a, se la lwa ki elimine tous les contrats de vente entre Haïtiens et Français à partir de 1802. Yo rele kontra sa yo la résiliation des baux à ferme. Dezyèm nan, se la nationalisation des biens laissés par les colons. Mezi tè, mezi endistri. Ebyen, misye vin nasyonalize yo, li vle di li vin, tè sa yo, pwopriyete sa yo, yo vin pou Leta. Article 12 de la Constitution de 1805 qui interdit aux étrangers de devenir propriétaires. Epi misye, ebyen, li kreye yon atik pou l di ke etranje pa gen dwa gen byen, gen pwopriyete nan peyi a. Twazyèm, la loi sur la vérification des titres de propriété. Misye te pran angajman pou l te verifye apre tout kolon blan te fin kite peyi a, ebyen, li te rele tout pwopriyete yo, tout pwopriyetè yo, ebyen, pou yo prezante papye byen yo. Gen moun ki, ou konnen Desalin pa t konn li. Men pandan misye pa t konn li a, li te entèlijan. Depi papye a, li valab, li konnen. Li gen yon koulè l bay, li gade sou koulè papye a, men genyen nan moun yo tou ki konn tèlman, tèlman entèlijan, yo fè yon fason, yo fè yon papye, yo fè papye a, y al ba l sa yo rele lafime, pou l ka santi yon sant. Depi papye a gen yon sant ladan l, ebyen Desalin di, enben papye sa li valab. Ann ale. Quels sont les, ok, ann ale, la caporalisation agraire. Quelles sont les mesures adoptées par Dessalines pour protéger et consolider l'indépendance? Aprè, ebyen, peyi a te fin pran endepandans, Desalin gen de mezi ke li te adopte, ebyen, pou l te pwoteje e konsolide endepandans peyi a. Premyè mezi la, se la construction des forts à travers le pays. Atravè tout peyi a, Desalin te pran angajman pou l konstwi de nombreux forts. Jean-Jacques Dessalines, pa egzanp, Marchand Dessalines, Dessalines te konstwi anpil fò. Petite Rivière de l'Artibonite, nou gen fò la Crête à Pierrot, e tant d'autres, tant d'autres forts ke Dessalines te konstwi. Le massacre des Français, li te masakre Fransè yo yon fason pou l te ka elimine yo, pou yo pa t gen ide retounen nan peyi a. La campagne de l'Est, kote li t al fè gè, ebyen, an Repiblik Dominikèn. Présenter les conséquences de l'assassinat de Dessalines. Ebyen, aprè Dessalines te fin asasine, ebyen, sa te gen de konsekans grav sou peyi a aprè, ebyen, Dessalines te fin asasine. Men sa yo rele la bataille de Cyber. Bataille de Cyber la, li te mete anfas de kan sa yo, ki se Christophe, ki t ap dirije nò, e Pétion, ki te nan lwès. Yo vin fè yon batay, e batay sa pral divize peyi a an de eta, Christophe dans le nord et Pétion dans l'ouest. Quels sont les objectifs de la tournée de Dessalines dans le sud? Ebyen, toune Dessalines te fè nan sid la, li gen objektif byen detèmine. Premyèman, se pou te fè respekte mezi agrè la ke l te adopte a, ki se te la loi qui élimine tous les contrats de vente entre Haïtiens et Français à partir de 1802, lè sa yo rele résiliation des baux à ferme nan, e nationalisation des biens laissés par les colons, atik 12 de konstitisyon an ki te di, ki te entèdi etranje vin gen tè nan peyi a, e loi de vérification des terres de propriété yo, e kaporalism agrè la. Ebyen, aprè l te fin, aprè Desalin te fin ale nan sid, li te al fè toune a, ebyen, li te gen objektif li pou l te ale. Objektif la se pou fè respekte mezi agrè ke m sot site a, e pou konbat la kontrebann. Sa yo rele kontrebann lan, moun yo t ap vann yon seri pwodui avè blan yo an kachèt. Desalin te vin aprann sa, sitou bwa kanpèch, Desalin te vin aprann sa, ebyen li te deside ale nan sid. Pou elimine un complot qui vise à le renverser. Misye te ale, te gen yon objektif tou pou l ale elimine yon konplo ki te vize pou ranvèse l, pou jete l sou pouvwa. Quels ont été les dégâts causés par Dessalines pandan ti pasaj sa te l fè, ke l te fè dans le sud? Premyèman, récupération de l'État des biens illégalement accaparés. Misye t al rekipere des biens Leta ke moun yo te ilegalman pran, e démolisation des cultifs, misye al demoli kiltif fransè yo, e séquestration de l'État de beaucoup de propriétés. Misye al pran anpil pwopriyete ki te pou Leta, ke moun yo, ebyen, yo te gen anba men yo. Quelles sont les causes de l'assassinat de Dessalines? Ebyen, aprè Dessalines te fin asasine, gen de koz grav, ebyen, ki te vin koze nan tout peyi a. Premyè koz la, se l'application de la politique agraire. Aprè Dessalines te fin asasine, ebyen, jeneral Pétion e Henri Christophe, yo te vin divize peyi a an 2 eta, ki se République du Nord e République de l'Ouest. Ebyen, koz de l'assassinat de Dessalines nan, premye a se l'application de la politique agraire. L'application Dezyèm nan, l'application de la politique commerciale. L'application de la politique commerciale. Twazyèm nan, se l'ambition politique des généraux. L'ambition politique des généraux. Ebyen, jenero yo te vin gen yon anbisyon politik. Se yo menm tou yo te anvi gen pouvwa a tou. Pa sèlman Pétion ak Christophe ki pou ap dirije. E la a tou vin gen yon divizyon. Nou prale, la tournée de Dessalines dans le Sud. Sa se yonn nan koz de asasina l. La tournée de Dessalines dans le Sud. Kote ke l ta pral fè yon deklarasyon ki vrèman boulvèsant après tout ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne soulèvent pas contre moi, c'est comme s'ils ne sont pas des hommes. Quelles sont les conséquences de la politique agraire de Dessalines? Politik agrè ke Dessalines te adopte a, li te gen konsekans li. Premye konsekans la, se le mécontentement généralisé de toutes les couches de la société. Dezyèm nan, se asasina prezidan oubyen anperè Jean-Jacques Dessalines. Premye a, se le mécontentement, li te vin mete koupe fache, ebyen, ak tout kouch sosyal ki nan peyi a, mécontentement. Jeneralize. De toutes couches de toutes couches de la société. E dezyèm konsekans la, se asasina anperè la. Se de konsekans sa yo, ebyen, politik agrè ke Dessalines te adopte a te koze. La politique agraire de Dessalines est-elle seule cause de son assassinat? Èske se politik agrè adopte pa Dessalines nan sèlman ki koz ke l asasinen? Aprè Dessalines te fin adopte tout politik agrè sa yo, te vin koupe fache antre plizyè kouch sosyal nan peyi a, plizyè kouch nan sosyete a. Ebyen, sa te vin mete, te vin gen divizyon. Te vin gen divizyon nan peyi a. Dessalines te vin santi l an boulvès. Ann ale. Ebyen, politik agrè Dessalines nan, se pa li menm sèl ki koz yo te vin asasinen l. Gen dot, ebyen, bagay ki koz Dessalines te asasine. Premyèman, sa politik komèsyal. Politik komèsyal Dessalines te adopte, anbisyon politik dè jenero, anbisyon ke jenero yo te vin gen yo menm tou yo wè se Dessalines k ap rache koupe nan peyi a. Men yo menm yo te rete net, men yo te vin gen yon anbisyon. Nou wè kote anbisyon an soti, vle di depi ti kat kat nou gen sa yo rele divizyon pami nou, ebyen nou wè vin genyen asasina aprè tout chire pit ki te vin genyen, tout anbisyon, epi tourne dans le sud la e son autoritarisme. Misye genyen sa yo rele otorite, li gen yon otorite lakay li, depi l pran desizyon l, li pran l nèt. Ann ale, premye, politique agrè a est-elle la seule cause de son assassinat? N ap di non. N ap reponn non. La politique n'est pas la seule cause de sa mort. Nou gen, premyèman, n ap gen politik komèsyal li a, sa politik komèsyal. Dezyèmman, lanbisyon, lanbisyon politik des généraux. Epi twazyèm nan, la tournée dans le sud, tournée dans le sud. Epi katriyèm nan se son autoritarisme. Dessalines te vrèman otoritè. C'est quoi la campagne de l'Est? Kisa kanpay de Lès la ye? Kanpay de Lès la, li se yon referans a lenvazyon lame de Dessalines te lanse kont Fransè yo an Repiblik Dominikèn. Se yon fason pou yo te chase yo totalman sou tèritwa a, sou il la. Se sa ki kanpay de Lès la. Nou prale? La campagne de l'Est fait référence à l'invasion armée de Dessalines avait lancée contre les Français. N ap reponn kesyon an. La campagne de l'Est. Est l'invasion de l'armée de Dessalines. L'invasion de l'armée de Dessalines avait lancé contre les Français, avait avait lancé contre les Français en République dominicaine. C'était une façon de chasser totalement la présence des Français sur toute l'île. C'était une façon de chasser toutes les Français sur toute l'île. Les conséquences de la campagne de l'Est. Menm kanpay de Lès la, li te gen konsekans li. Sur le plan idéologique. Sur le plan idéologique, e li se te yon mit de l'invisibilité de Dessalines a été enlevé. Et sur le plan économique, beaucoup de plantations ont été ravagées, ont été dévastrées. Te gen yon gaspillage des ressources matérielles qui ont été mobilisées pour cette guerre. Sur le plan idéologique, li te vin yon mit, le mythe de L'invincible. Invincibilité de Dessalines. A été enlevée. Et sur le plan économique, men sa yo rele, beaucoup de plantations ont été ravagées. Beaucoup de ont été ravagées, y compris de gaspillage d'énormes ressources matérielles. Mèsi paske w t ap gade videyo a, m espere ke ou konble pandan ti tan n pase ansanm nan. E pa bliye like videyo a avan w sòti, pataje l ak yon lòt zanmi w ki nan filo, ki pral nan egzamen ofisyèl ane a. E mwen te kontan pote ti presizyon sa pou ou. Abòne ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès nan videyo n gen pou nou lage yo. Si w renmen travay la, kite yon like e kite yon kòmantè pou w di nou kòman ou te santi travay la. Mèsi bokou.